bagay enpòtan. Timoun yo ap grandi. Yo gentan nan laj pibète, yo gen bagay fòk m ka fè pou yo. Se pa lekòl sèlman ki pou fè l. Djouma! Djouma! Wi, man. Vin pale w. JJM! Wi. Jimmy! Mache sou mwen. Kot sandal sa li? Sa w genyen JJM ou pa poze w? Sa w genyen JJM? Men mwen non. Men mwen. Chita timoun pou m pale avè nou chita JJM. Of course I'm fucked up. Silans wi m ap pale wi. M ap pale wi. Nou pa fè m vire w lanvè la. Toutan manman m sou ton mwen. Nou konn poukisa m rele nou la? Mimi lè manman m di m ap ton. Kite manman m pale. Nou konn poukisa m rele nou la? Wi. Non, ou poko konnen Djouma. M konnen nou rive nan yon laj, nou nan laj pibète, nou gen bagay fòk mwen ka eksplike nou. An? Youn nan rezon k fè m rele nou la, se pou m ka fè edikasyon seksyèl nou. Ok? Wi, man. Gen bagay m pral kòmanse eksplike nou, ou menm Djouma ou fèk fòme, JJM ou fèk fòme. Djouma fèk fòme. E. Manman, pale. Kite m pale. Tankou de kisa w pral pale? De bakchat, kòm ou konprann? Oubyen de kisa w pale? De pòz sekrè. E men menm m alèji avèk sa yo rele prezèvatif la manman m renmen l flèch kann. Tankou la manman, tankou ou vle pale de kòmsi po kabann bagay sa yo. Yo poko e kòmansman yap fè manman pap mèt kouri nan po kabann bakchat. Men menm e dan krab. Poul boure. Dan krab manman ou konn kòman dan krab la fè dan krab la manman ou konn dan krab la Djouma? Wi oh epi tou manman gon jan yo pranw. Men, men Djouma ou pa prezante nou moun kap baw tout dega sa yo. Epi tou yo minotew. Wouch manman. Minòt la e alò. Kite m pale, kite m pale. Mwen menm manman, sa k ban m pwoblèm manman, se lè jenn gason ap plede ban m tap. Tap. Sa pa fè sans. Men aprè, li. Nòmal. Woy, sa manmi genyen? Jimmy! Sa manmi genyen? Manmi cheri. Manman! Manman! Manmi, woy, rele anbilans. Met gason sou, fout met gason sou. Sa rele anbilans. Met gason sou frè. Met gason sou frè. Kanpe djanm. Manman! Sa k ap pase la? E pa kriye. Rele anbilans. E pa kriye. Rele anbilans. Manje kò frè. Manmi, manmi.